Gen la mesye, nou vin nan baz nou menm pote anyen mwen mesye. Bon sa pou n te pote pou w la? Bon ou konn sa m renmen, bay ti gwòg mwen fanm mwen, bay ou konn sa m renmen. Ou renmen fanm ou menm? Tank ou renmen fanm. Gade nèg mesye. M pap janm pa renmen fanm men. Mwen m pa bwè kleren menm. Oh, yo gen dwa pa te pote pou yo te pote m renmen. Pa fyète m ye. M renmen sa anpil fòm bwè ti gwòg mwen pil fanm menn ba sa ou konprann men. No, m pa. Ebyen baz, poukisa ou pat pote yon ti bagay mwen menm pandan se lè w tap vin la menm? E sak bèl la, depi maten m kanpe la m pa renmen yon ledi menm non menn. Ah, map ba w youn wi baz. Wap banm youn? Eh, m mèt ba w youn? Banm youn non. Ah monchè, sa vle di e fanm pa m ou bezwen moute? Ah, nèg mesye. Misye chaje fanm. E fanm pa m ou bezwen moute menn? E pa bezwen moute si w fin pran yon moun apre sa ou gen dwa pa bezwen l ankò, banm nimewo a m tchake bay bay. Mesye, mesye, men kay isi. Rele nèg la, se nèg la, lè fini misye ap pase la konsa mesye. Alo monchè, bon kòman wap pase la baz? Ah mesye. Bon ou wè nou la. Ak gen menm baz. Big mwen. Ah monchè. Oh kolòn mwen. Ou wè nou la menn wap pase konsa la menn. Kote w ta pral la baz? Ka kèk fanm li prale. Ah monchè, m pral ka yon ledi anlè. Sa w pral fè la menn? Ah m nan kont a madanm mwen monchè. E vre? Sak fè sak fè w nan kont a madanm ou baz? Ah monchè. Bon gen fanm ou lakay ou baz pou gen kont a madanm ou menn. Boudmay, bon bagay. E pa misye pa vande bès la menm. Ah, m pa nan kredi a nèg sa monchè. Eh misye k fè madanm ou kite w baz? Ah misye fè m nan kont a madanm mwen monchè. Misye kouche madanm mwen monchè. M pa nan kont, m pa nan kredi a misye monchè. Kès ki madanm ou baz? Ah monchè ou konnen byen pwòp monchè. Bon si m pa konn madanm nèg la mesye. Bon si e nèg la ki te vin la nan baz. Ah monchè m pa, Kès ki madanm ou baz? Ah ou konnen byen pwòp monchè. Ah m pa nan kredi a misye monchè misye. Misye vakabon, misye pa ka zanmi m nan baz. Tout sa n gen n pataje l nan baz mwen epi misye kouche madanm mwen monchè. Ou menm kolòn mwen Nike sa w ap di m vakabon menn. Bèbès, ou gen mès sa. Ou renmen sa. Si m pa konn kiyès ki madanm nèg la menm. Ou renmen sa menn, ou renmen fè sa vre. Ou renmen fè sa monchè. Ah monchè. Misye ap refè l, l ap refè l ankò. Pa mele la di sa mesye. Bon nèg la e zanmi w li ye baz. Nèg la e zanmi w li ye menn. Nèg la nan baz ansanm avè nou menn. Ou fè bagay sa menn. Kounye a w ap grede sou nèg la. Ou wè la bouch mwen fè m nan kont a madanm mwen fè l kite avè m. Ankò misye ap grede sou menn. Misye touche madanm nèg la. Wè menn. Wè kòman misye ap grede sou menn. Kiyès ki madanm ou baz? Se fè tout nèg nan zòn nan fawouche m monchè. Kiyès ki madanm ou baz? Ah, misye konnen. Nèg la pa gen se nan fanm nan, nèg la konn ki fanm. Bay nèg la misye fè m nan frè. Misye ap peye l kantmenm wi. M ap kwaze misye nan yon lè, m ap tire misye wi. W ap tire m baz. Bon ou konnen m pa pèse w ap tire. Bon ou konnen m pa pèse w ap tire. M pa pèse. Wè m pa pèse baz. Men zen.